Ok, so, kòman nou ye tout moun? Sa se nouvo aktyalizasyon Petronpay. Kòman ou kapab retire lajan, sa se yon lòt aktyalizasyon. Premye aktyalizasyon se te MetaMask, kounye a la se yon lòt aktyalizasyon kote ou kapab retire lajan w kounye a an Bitcoin. Men, kounye a la, avèk anpil kondisyon pou kapab retire lajan an an Bitcoin. Jan l te ye lontan an, ou konnen ou mete adrès Bitcoin ou, ou kapab retire lajan. Apre l te vin aktyalize l, pou kapab mete adrès Ethereum, ebyen kounye a la li fè yon lòt aktyalizasyon ankò. Non sèlman ou kapab mete toulede adrès yo, ni Ethereum e ni Bitcoin. Ebyen, pou kapab retire lajan an Bitcoin san ke w pa pase pa Ethereum, san ke w pa pase pa konvètibilite, ebyen, kondisyon an, se ke fòk ou kapab fè 100% sou lajan ke ou envesti a, men pou kapab fè 100% sa, fòk se nan yon semèn pou kapab fè l. Sa vle di, men kondisyon konpayi a mete sou pye, si w anvi retire kòb ou a an Bitcoin. Pa egzanp, bon, yo bay yon egzanp la, e egzanp sa n ap gade la, yo di, si ke ou gen yon baril ki 50 dola, ebyen, nan yon semèn, depi w fè 50 dola nan yon semèn, ebyen, w ap kapab retire l an Bitcoin. Si w envesti 2000 dola, ebyen, nan yon semèn, fòk ou kapab fè 2000 dola. Sa vle di li vrèman difisil, li vrèman tèt chaje, bagay yo pa nòmal. E kisa k ap pase la menm? Fòk mwen eksplike kisa objektif konpayi a. E objektif konpayi a, se pèmèt moun, sa vle di se ap eseye bay lajan pa l la valè, sa vle di token Petron an, se li menm l ap eseye bay valè, men pou l bay valè, fòk se nou menm li itilize pou kapab jwenn valè ansanm avèk lajan pa li a. So, ebyen, li vrèman difisil pou yon moun ta va fè 100% sou lajan ke li te envesti a nan yon semèn. Kisa konpayi ap chèche anplis? Ebyen, konpayi a ap chèche pou mete plis moun, sa vle di pou asosye lòt moun, pou voye link ba moun enskri nan Petronpay. Sa vle di konpayi a ap fòse oubyen ap ba moun obligasyon pou fè moun vin envesti nan konpayi a. Ebyen, men sa ki konpayi ap chèche. Sa vle di, si w mete yon pakèt moun, ou pral kapab vin fè 100% sou lajan w lan. E franchman, konbyen moun ta va mete la nan bagay sa, pou ta va fè 100% si yon moun envesti anpil lajan? So, men kòman bagay yo ye, men kòman bagay yo ye. Antouka, nouvo aktyalizasyon sa pa fè moun plezi. So, bagay sa pa fè moun plezi. Antouka, n ap swiv pou nou wè kòman sa pral fini, paske Petronpay se yon konpayi ki trè popilè, anpil moun konnen l. Franchman, ann swiv toujou, paske vrèman kondisyon yo vrèman pa akseptab. Kondisyon vrèman, vrèman difisil. Antouka, se konsa bagay yo ye. Mèsi tout moun. Tchaw.